Mezanmi, mezanmi, mwen pote news pou nou. Sa resi twò rèd. Nou sonje te gon bagay nèg sa yo te ale. Nèg sa yo t al fè yon chita pale avèk dyaspora. Enben m panse nou ka gentan wè kiyès. Bonjou, bonswa YouTube, sa k ap fèt, kòman nou ye? Kòman aktivite nou ye? Mwen espere nan non God la tout bagay nòmal, nòmal gras a Dye. E jodi a mwen pote yon videyo pou nou kote ke André Michel avèk Nenel Cassy t ap eseye chita pale avèk tout dyaspora yo. Men gen bagay nan bagay la. Gen yon pakèt bagay ki pale. Yo manke nèg yo yon pakèt dega tou, yo poze nèg yo ta de kesyon ki vrèman dwòl. Yo fè nèg yo konnen ke yo pa gen sans de responsablite. Kote y ale la? Ki kote y al tonbe la? Men sof ke jan m konn abitye di l deja, se toujou pote enfo pou nou. E nou konnen se rezime m toujou fè, epi tou nan videyo a nou menm, n ap jwenn tout sa ke nou bezwen. E tout sa, de tout sa ke m te vle pale a, n ap wè tout anndan videyo sa. Paske nou konn objektif travay la deja, se enfòme nou de tout sa k ap pase nan kominote nou an. Se travay nou sa. E mwen toujou di nou mèsi tou, paske nou toujou fè travay la nòmal. Nou fè chanèl la rete an vi, paske nou toujou fè travay pa nou. Men, san pèdi tan pou m te di nou, e nèg yo mal pase. Sof ke m ta di w se kouri y ap kouri dèyè nèg yo. Yo poze nèg yo yon pakèt kesyon ki dwòl. E pafwa tou lè nèg yo ta vle reponn, yo prèske rape nèg yo pou yo fè yo konnen yo pa gen sans de responsablite. Ki bò y ale la, ki bò y al tonbe la. De swit an swit, m panse nou pral wè tout bagay anndan videyo sa. E nou kapab pote opinyon pa nou, di kisa ke nou panse, kòman nou wè sa ye, kòman nou te wè nèg yo t ap reponn kesyon yo, e ou menm ou kapab bay opinyon pa w pou di èske moun yo gen rezon ou pa. Ou kapab di nan ki kan w kanpe ou pa. Sof ke nou konnen bagay la se konsa l ye, se chase enfo pote ba nou, paske se objektif chanèl la sa. M panse ke mwen p ap kenbe nou twòp, e jan m konn abitye fè l la, e m konnen nou menm tou nou pral fè travay pa nou. N ap pataje videyo sa, n ap like, n ap kite yon kòmantè. M ap di sa, ou menm ki poko fè pati chanèl sa, pa neglije fè pati chanèl sa kounye a pou antre nan fanmi sa. Nan menm moman sa m ap pale avèk ou a, ou p ap regrèt, paske w ap sou chanèl moman, chanèl ki enfòme tout fan li yo de tout sa k ap pase nan kominote ayisyèn nan e ki pa janm absan. M ap di mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo sa de kòmansman jiska lafen. Byen rapid, m ap antre nan videyo avè w pou te wè kòman sa t ap pase. Alò, mwen kwè ke m pral pèmèt ke nou lanse kesyon yo, lanse lè kesyon avèk la pli grand franchiz, di bagay yo kriman, paske mwen menm m se yon kontradiktè pwofesyonèl, les contradictions ne me dérangent pas, okontrè m pran plezi ladan yo, paske ça me permet d'expliquer mon point de vue, ça me permet d'argumenter. M pa gen okenn pwoblèm, mwen li atik Ronald Léon yo regilyèman, menm si gen dwa pa fè m plezi. C'est la démocratie. Gen de fwa m dakò, gen de fwa m pa dakò. Men on est condamné à aller ensemble dans la même direction. C'est ça le plus important. Alò, pou mwen, nou kapab di rankont lan lanse aprè midi a, e ankò yon fwa, se yon plezi, e pa bliye, premyèman, m dwe w eksplikasyon, paske m ap fè politik, se pa yon aktivite pèsonèl. E dezyèmman, mwen dwe eksplikasyon paske vous êtes un partenaire important, ou pa nenpòt moun. Vwala, se sou ton sa m te kapab di, désormais nous sommes à vos dispositions pour les questions, lancez les questions le plus crûment possible, avec la plus grande franchise. Nou pa dakò aswè, n ap dakò demen. Paske on est condamné à travailler ensemble. Une chose est sûre, c'est qu'au niveau du SDP, nous sommes fondamentalement patriotes. Tout sa nou fè, se paske nan lespri nou, li konfòm à l'intérêt national. On peut se tromper. Quelle est la caractéristique de l'être humain? On est fait pour commettre des erreurs. Men, nou fondamantalman patriyòt e anime de bòn fwa, e se sa ki toujou karakterize nou. Mèsi. Ana, ou pa bezwen mikwo, pale fò. Bon, efektivman, m tande nou la, mesye, anpil atansyon. Senatè a di ke li ouvè, menm jan avèk André Michel, yo ouvè. M pral pale la. Ouvè kò w. Wi, m pral pale. Ouvè kò w. Efektivman, senatè a pale de fò nou jete baz pou ke m te kapab di, se pa kesyon de tranzisyon ki pral bay sa ke nou bezwen an. Se baz, se eleksyon pou ki fèt, epi pou ke nou gen pouvwa, epi pou nou aplike travay ke nou gen pou nou fè a, asavwa, m te kapab di ke gouvènman de ripti, bon, sa, m pa tande pale ankò non, se apre mwen pale la. Malerezman, se pa la grande foule ki reyini la, apèn m te kab di yon ventèn, paske Fred konn trè byen, lè ke nou menm nou reyini la nan Bwouklin, nan basyon pèp la, ti 600, 800 moun, se jwèt li ye pou nou. Kidonk, m panse ke kòm nou di li, ke aswè a nou la, mesye, bagay la li kriyèl, li di, pèp la ap soufri, gang yo pran peyi a pou yo, tout moun ou jwenn se men nan tèt. M ap tande kamarad yo la. Ariel Henry, ki moun ki bay li mesye? Pa gen 2, 3 wout. Se Michel Martelly ki pwopoze l bay, mwen te kab di, Jovenel avan l mouri pou ke li vin la. Sa li klè, pa gen dout ladan l. Tout moun konnen Martelly vòlè lajan Petro Caribe. Alò, èske jodi a, batay ke André Michel t ap mennen pou jijman Petro Caribe a, èske Ariel Henry pral woze l le dwa pou ke l arete Michel Martelly? Pou l arete, mwen te kapab di Laurent Lamothe, pou l arete, mwen te kapab di pitit Martelly. Non, jamè. Ariel tèlman konn sa l vin fè a, nou wè wi, li nonmen José Pierre Louis, tout moun konnen ki moun ki José Pierre Louis. Se jis pou l moutre bòs li, Martelly, li gon pyèl anndan palè a, lè ke li plase José Pierre Louis kòm, mwen te ka di, sekretè jeneral konsèy minis yo. Sa vle di ke klè, Ariel di l poze. Mesye, jounen jodi a, mesye, ke nou kwè ou non, nou tande nou wi. Akò Montana a, menm lè ke li gen lòt ti pwoblèm, gen mwen menm tou m gen pwoblèm pa m avèk li. Nou menm, o nivo de Back Up Haiti, ke nou gen la, ki se yon gwo mouvman, lè ke nou wè kamarad Souprena, ansyen pwofesè, ansyen DG, moun ki gen nivo, ou pran kamarad Casseus, ansyen minis, ou pran Celan, ansyen direktè, sa vle di ke nou gen moun k ap panse la a. Kòm nou di l ankò mesye, pwoblèm lan li grav. A chak fwa m ap tande kòman pèp la ap soufri, dlo sot nan je m. Oparavan ke m konn tande Nenel, m konn tande André Michel nan tout goumen yo, pèp la te santi ke li gen yon lye lespwa. Men, mesye, jodi a la a, m pa konprann nou menm. Kèlkeswa jan l ta ye, akò Montana a, tan pou m al di l avèk yon moun ke Martelly chwazi pou l mete l la, tout moun konnen depi w di Martelly, ou di gang, ou di vòlè ki met peyi a la a. Jodi a mesye, m pa konprann. Kèlkeswa jan moun ta ye, Montana kòm gen anpil, mwen te kapab di, òganizasyon ki sanble a pèp la, ki la a, jodi a tou mwen byen etone, lè m gade m wè Fanmi Lavalas siyen Montana, epi m ap gade m wè senatè Nenel Cassy ki non sèlman senatè Fanmi Lavalas, jodi a la a, pou l pa nan Montana, li retwouve l bò Ariel. Mesye, sa tris. Sa tris. Kòm nou di li wi, li pa twò ta pou byen fè. Kilè, mesye, n ap retire kò nou bò kote Ariel Henry a? Mesye, menm lè ke nou gen pwoblèm nou a Montana wi, an nou rejwenn yo, n a goumen avèk yo, mwen menm tou, nou menm o nivo pèp la, pi devan, n a korije sa pou nou korije. Paske Ariel Henry, ke nou vle ou non, tout moun konnen, Li se doktè gang yo. Sa klè, lè gang pran bal, se Ariel ki te konn al trete gang yo. Jodi a, m pa antre nan goumen gang avèk Ariel. Men sèlman, batay pèp la, mesye, nou te mennen an, anpil moun mouri, mesye. Anpil moun mouri! Anpil san koule! Jodi a, pou m ta wè jodi a, pou se mesye nou menm k al siyen akò Ariel, non l grav wi. Antouka, m pa gen anyen ankò ke pou m di. Sa pou m di a, mesye, mwen di nou li. Li pa twò ta non pou n resezi nou. Talè, talè, men tande. E Ana m ap reponn ou. Non, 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 non. Kite zanmi yo. Non, kite zanmi yo. Kite zanmi yo. Kite reponn. Kite yo. Non, èske w ba l yon moso? Non, kite zanmi yo. Non, talè, talè, talè. Se modérateur. Modérateur. Non, se modérateur. Ana, se mwen modérateur. Ana, li modérateur. Se mwen modérateur, Ana. Se pa ou modérateur. Ana fè yon atak. Pase atak sou mwen. Donk, m ap fin reponn, apre sa, m ap bay senatè M pa dakò ke w reponn, ou se yon moderatè. Non, men l fè yon atak sou mwen. Non, non. M dwe reponn li. Ah, ok. L fè yon atak dirèk. Tande. Se vre, Ana. Lè n ap fè rankont nan Bwouklin, foul moun, nou plen moun. Nou toujou fè l. Men rankont jodi an, se pa rankont nou t ap fè avèk diferan popilasyon. Nou seleksyone moun yo pale sou volè pou n fè yon mini rankont. Nou pa t ap fè omble, si n t ap fè omble, n t ap fè l Bwouklin e n t ap plen anndan anpil anpil moun. Ou konn sa. Men kilè, talè, kilè ou kote fè l la avan y ale? Kòman? Kilè ou kote fè gwo rankont lan ak pèp la avan yo ale? Nou pa fè gwo rankont. Oh! Ou ka ban m moso sa w di a? Politik pa jwèt. Se la politik. Mèt André Michel fèk sot di konsa ke li pa gen antrepriz, si li te gen antrepriz la gen rapò l pou l ba nou la. Pa gen bagay zanmi k ap regle la. Se yon bagay Ayiti k ap regle la. Peyi la. Pa gen bagay k ap vin fèt ant ti zanmi. Next, Excellent. m poko fin, ban m yon mosyon, ban m yon mosyon, ban m yon mosyon. M poko pale non. Next, next, wi m konnen zanmi w ye. Next time, m pa vin envite zanmi la, m pa vin manje, m pa vin bwè la. M ap envite tout pèp la nan yon gwo lokal pou n fè bagay politik, that's it. Mwen ale. N avanse, n tande avèk Bon, ekoute, e, Kanal Kreyòl, mwen tande e konpreyansyon, mwen tande preyokipasyon. M kwè, si m pa twonpe m, yè m te nan yon emisyon, m kwè w fè yon entèvansyon. Oh wi. Se yon fason pou m di w ke m ap swiv ou. Bon, mwen menm, mwen panse ke nou nan yon kontèks de grande confusion politique. Anpil bagay k ap di, pasi pala, etsetera. Bagay sa yo, fò nou peze yo pou nou konn sa yo vo, sa yo pa vo. E nou pa fè yon maryaj avèk yon moun yo rele Ariel Henry. Menm jan tou, si se akò Montana nou te siyen, nou pa t ap fè yon maryaj avèk okenn moun. Nou siyen yon akò politik e nou estime akò a l genyen dè revandikasyon trè klè ladan l. E Petro Caribe, nou tout nou konnen, se phtk ki prensipal dilapidatè fon Petro Caribe. 75 a 80 pousan lajan Petro Caribe, se phtk ki kraze kòb la. Mentnan, si phtk siyen yon akò politik, kote l rekonèt ke pwosè sa a fò l avanse, se pwoblèm pa phtk, se pa pwoblèm pa André Michel. Paske nous avons négocié un accord politique. E nou pran le swen pou nou asire nou ke nan akò politik sa a, tout revandikasyon popilasyon an ladan l. Mentnan, kit ou rele X, Y, Z, otomatikman ou chwazi siyen akò politik la, se votre problème, se pa mon problème. Ou pale de gang ki genyen. Kiyès ki mete gang yo? Pendant les 10 dernières années, c'est le PHTK qui a gangstérisé le pays. Yo mete gang nan tout peyi a. Gen des groupes de la société civile ki etabli que le PHTK a gangstérisé le pays. Mentnan, m pa vle antre nan diskisyon Ariel Henry, kiyès ki chwazi l, kiyès ki pa chwazi l. Ou di, bon, se Martelly. M pa prale nan diskisyon sa a. Si w ale nan Akò Montana, gen de moun ki te nan Michel François ansanm a Martelly. Se yo menm k ap mennen Montana. Ki te nan Toto Constant ansanm a Martelly. Yo te frap ansanm. Moi, je n'ai jamais été frap. M pa t janm avèk yo. Mwen menm, nou negosye, nou siyen yon akò politik ki gen revandikasyon popilasyon an ladan l. Jodi a, kisa m konstate? M konstate se phtk ki anfas akò politik nou siyen an. Pa di m Babekyou pa phtk ankò, pa di m sa kanmenm. Pa di m Martine Moïse pa phtk. E Martelly k papa tout. Pou mwen Jovenelis, phtk-is, Martelly-is, se lè menm menm. Sa vle di, tande, mentnan, m pa gen pwoblèm sa. Men lesansyèl, lesansyèl, se ke nou gon akò politik ki siyen, e jodi a, prensipal advèsè akò politik 11 septanm nan ki gen revandikasyon popilasyon an, se Jovenelis, se Martelly-is, se phtk, e Babekyou, pa egzanp, yè, m tande l di, fòk Ariel demisyone, fòk yo kraze akò 11 septanm nan, alò Babekyou pa Martelly? Se Martine Moïse, Martine Moïse pa Martelly? Gade, mwen menm m pa pral rantre nan detay sa. Le plis enpòtan, nou fè yon akò politik. Pou nou, akò sa gen tout sa w gen kòm revandikasyon ladan l. E nou menm nou pa adere a akò 11 septanm nan. Gen moun ki vin adere avè l, ki tande l siyen, ki vin siyen par la suite. Nous avons négocié cet accord politique. Sa vle di tout sa ki gen nan akò a de A a Z, nou pa. patisipe nan negosye l, paske nou se yon fòs politik majè. Mentnan, si jodi a, lòt moun, yo vin siyen akò a, m pa ta ka di yo pou yo pa siyen akò a, paske laverite, moun ki fè akò Montana yo, yo t al mande PHTK pou siyen akò avèk yo. PHTK n'a pas signé. Men yo rankontre PHTK, yo mande PHTK siyen akò Montana. Si Martelly te vle al siyen Montana, yo t ap kite l siyen Montana. Soyons honnêtes, soyons sérieux. Lè w ap fè yon akò politik, ou kapab chwazi avèk kiyès w ap negosye akò politik la, men w pa ka chwazi kiyès k ap vin siyen akò politik la. Si demen maten Martelly al siyen akò Montana, l ap siyen. Ansanm a vòlè sa a. Bref, ce n'est pas ça le problème. Nou di fòk gen yon gouvernement de consensus, c'est un fait. Maintenant, il faut monter ce gouvernement de consensus. Nou di fò yo kraze gang yo. C'est la responsabilité de la police ki mèt gang yo. Se gang Martelly, se gang Jovenel, se gang Martine Moïse, se Barbecue. Soyons sérieux. An nou pa mete konfizyon kote k pa gen konfizyon. C'est le secteur démocratique et populaire qui a le plus combattu PHTK. Nou nan yon sitiyasyon patikilyè, nou fè yon akò politik, gen tout kalite moun ki adere a akò politik la, men mwen menm m pa prale rantre nan kesyon Martelly pou m mete konfizyon. Paske m di w si w ale nan Montana, w ap wè gen anpil moun ki te nan frap a Martelly, ki te nan Michel François a Martelly, m pa t janm ladan l. Moi je n'ai jamais pactisé avec le diable et je ne le ferai jamais. N ap toujou rete nou menm nan sektè demokratik e popilè, atache a revandikasyon pèp la. Mentnan konfizyon etc. Epi son serye. Pa gon kesyon akò Montana ankò la vrèman. Se pratiquement du passé. Léon genlè gon kesyon? Yon mosyon mande. Mesye, yon mosyon. Ankò yon fwa, non pa m Zanglad Jérôme, m te vle pote yon presizyon pou zanmi an ki sot pale la a. E, non, non, zanmi an. Ekselan. Se pa yon rankont ti zanmi, chak moun ki la yo, y konpri mwen menm, se de moun ki nan près la isi a Etazini, se de direktè dopinyon. Jan w wè senatè a sot di l la la, gen de bagay l ap eliside pou nou, pou evite de konfizyon ke nou menm lè n ap pran lapawòl pou n ede oditwa nou an konprann. Se pa yon rankont de ti zanmi, m pa konnen, mwen m pa zanmi a pèsonn devan mikwo. M vle kesyon la klè. M pa vin nan kenn rankont ti zanmi la. Devan mikwo m talè talè m ap fini senatè. M pa nan kenn rankont ti zanmi, je n'ai pas d'amis devan Ayiti. Voilà. Se eklèsisman m ap tande, m ap tande entèvansyon senatè a, m ap tande André Michel, apre sa j'aurai mes questions. Se sa. Donk pa gen afè zanmi k ap regle la. Bon, ban m pote yon ti ajou tou piti sou Pou Anakreyon. Mwen m panse ke li jis pou l poze kesyon paske jan n te di l la fò l chèche verite. Paske si l te konprann pozisyon nou an, li pa t ap poze kesyon. Paske move politik nou fè, André, m toujou di sa, fòk ou moun otman politik pou w konprann move an. Paske li pa yon bagay fasil pou konprann. Paske jodi a genyen yon akò Montana, gen plizyè lòt akò toujou. Paske tou resamman la, Wilson Jeudi fon akò. Wi, gon akò tou. Tou resamman. Lambert gon akò. Akò. Ki la. Sa vle di, efektivman w ap jwenn, si se avèk patizan Lambert nou ye la, w ap di, y ap di poukisa n pa al siyen akò Lambert a? Se yon bon akò. Mistè Wilson Jeudi al fè manifestasyon ayè pou mete l prezidan. Pou mete l prezidan. Se sa l ye. Mesye Montana yo tou, kote n ap pale la, ou wè pou mwen menm, ni Lambert, ni Wilson Jeudi yo pi rasyonèl ke Montana. Paske yo di nou ki kote yo prale. Montana pa di n ki kote li prale. Paske demen si Dye ve, ou pa konn kiyès li ka ba ou kòm prezidan. Kote m ap pale la, kiyès ki pral, k ap prezidan sou Montana? Kiyès k ap premye minis sou Montana? Pèsonn moun pa konnen. E m sot di nou yon bagay, petèt m pa konn si nou li dokiman Montana. Anndan dokiman Montana gon bagay ki rele CNT. CNT a se li menm ki pou chwazi ni prezidan ni premye minis. Anben gon pil ti òganizasyon de tandans phtk e de lòt tandans ki genyen de manm nan CNT a. E lè w gade l, pa egzanp, lè w pran yon pati tankou Fanmi Lavalas, Fanmi Lavalas gen 2 reprezantan nan CNT a. Lè w pran yon pati tankou, lè w pran yon gwoupman, yon gwoupman tankou SDP, li gen anviwon 2 ou 3 moun ladan. Sa vle di kisa? Sa vle di, Anakreyon, ou menm ki la a, Nèg eklere tou, Anakreyon. Nèg Petwokaribe yo, ki gen kòb nan men yo, yo rive achte asanble ke w sot tande m ap di la. M swete w konprann sa m ap di a. Paske ou menm se amou pou peyi k ap eksprime atravè ou menm la. Ou wè, nèg yo achte vòt sa yo. Ou menm ki fin siyen Montana, m pa kwè w pral plenyen si yo rive pran Gonzague 2 yo mete l prezidan. Non, l ap oblije mache dèyè l, non, w ap oblije mache ladan l. Non, tande, m ap pale, non, non, m ap pale, tande, m ap pale yon bagay syantifik avè w. Tande, tande, tande. Non, m ap pale yon bagay syantifik avè w. Se senatè Fanmi Lavalas. Kòman w fè Fanmi Lavalas nan Montana, ou menm ou nan Ariel? Dezyèm volè kesyon m lan, tout tan mesye n ap pale de sistèm nan pou l chavire, men Reynold di li pa nan sistèm nan tou. Se la wi m ta renmen pou w vin avèk mwen la. Ok, ban m di w. Ou wè la nou nan yon reyinyon piblik. M pa ka, ou menm, si w gen de ti koze Fanmi Lavalas ou vle pale avè m, n ap pale l a de. Paske gen de verite, gen de bagay ke m pa ka di la. Ok, paske gen de bagay fò nou konnen yo. Gen de bagay fò nou konnen yo. Mwen menm mwen sou le tèren. E gen yon ipokrizi anndan sosyete a. E se sa SDP vle kraze. E sa k fè n di transparans. Jodi a, fon ankèt. Nenpòt jounalis ki serye fon ankèt mande kòman tout pati lè yo pral nan eleksyon kote yo jwenn kòb pou yo finanse kanpay yo, kiyès ki finanse kanpay yo. Fon ankèt pou n konnen. Nou menm nou di kiyès ki zanmi nou e nou di amitye sa li pa gen enfliyans sou aksyon politik nou. Sa nou klè. Men mwen di nou al gade pou n wè. Relasyon politik anndan peyi a, gade yo pou wè avèk ekip e òm dafè yo. E ki sa k fè òm dafè sa yo, yo te egziste depi sou Prospè Avril, yo pase lòt prezidan, yo pase Maniga, yo pase Aristide, yo pase Preval, yo pase tout lòt moun sa yo, yo rete de tout fason. Yo pa t janm gen pwoblèm a pesonn moun. Sa vle di, jodi a SDP tout sa l ap fè, li fè l piblik. Si gon angajman ke l pran, l ap di li pran l piblikman. E se sa ki pwoblèm pou anpil moun. Mwen menm jodi a, m siyen yon akò 11 septanm atravè SDP, Fanmi Lavalas, dirijan Fanmi Lavalas yo siyen Montana. E s on bèl jès tou. Pa egzanp, lè n konprann antesedan e 2004, paske tout moun sa yo te anfas Aristide, yo te jete Aristide, jodi a Aristide fè yon rekonsilyasyon avè yo. Se byen, se pou la nasyon, de tout fason. Men m swete ke apre rekonsilyasyon sa, yo vin jwenn akò 11 septanm nan pou n travay ansanm pou pèmèt ke n ale pou nou devlope peyi a. Paske se yon bon pa. Paske de moun ki te ènmi yè, yo antann yo jodi a, mwen apresye sa. Men se yon antant li ye. Men sa afè peyi a, se nan 11 septanm nan pou yo vin fè l. Paske se la ki gen lè revandikasyon fondamantal e se la jodi a vrè batay la kare. E vrè batay la, ou p ap janm jwenn Babekyou jounen jodi a anfas Montana. Ou p ap janm jwenn gang yo jodi a anfas Montana. Ou p ap jwenn Martine anfas Montana. Ou p ap janm jwenn Laurent Lamothe anfas Montana. Paske kote batay la kare a, se la batay la kare a. Se nan 11 septanm nan batay la kare. Sa vle di, se la gè a ap fèt. Se la vrèman nèg yo santi enterè yo menase. Sa vle di lòt bagay yo se jwèt k ap fèt. E jwèt timoun, bay manje tè k ap fèt. Pa men okipe sa, bay manje tè. Si yo te serye, yo t ap gentan wè gen milyon k ap mete pou kraze l. Ey jwèt k ap fèt, nèg yo alèz. Si se te ti jwèt sa, ou wè lè n t ap goumen yo, ou wè lè n t ap goumen yo, ou wè lè goumen nan lari, lè tout sa n ap fè Washington yo. Si yo te pou pati k al siyen Montana, pa t ap janm gen anyen nan lari a. Pa t ap janm gen anyen nan lari a. Paske m pa kwè menm byen konn moun sa yo. Yon enfòmasyon pou nou bay Anakreyon. Non, kite m fè l. Paske m panse se enpòtan pou la vivacité du débat. E nou siyen akò 11 septanm 2021, gen plis pase 683 òganizasyon e pati politik ki siyen akò sa. Bon, gen de fwa m panse, gen moun ki panse se sèlman sektè demokratik e popilè ki siyen akò a. Men, ce n'est pas une mauvaise chose, se paske kanmenm, gon enterè ki pote sou sektè demokratik e popilè. Men alaverite, nou opte pou yon aplikasyon enklizif de l'accord du 11 septembre 2021. De tèl sòt ke nou dakò ke dans l'implémentation de l'accord, dans l'application de l'accord, Gen de gwoup ki pa siyen akò a, de gwoup ki nan Montana, ki pral retwouve yo dan de zògàn ke yo pral mete an plas. E tu vas voir, mon frère Anacréon, nan fòmasyon CEP a, ou pral pran sipriz. Di sa Leslie Voltaire te di nan Katèl la Réserve. Nan fòmasyon CEP a, ou pral wè, gen de moun ki siyen akò Montana, ki prale rantre nan konsèy elektoral ke. CEP la. Tande, tande. Kite, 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 kite. Ou pral wè, nan ògàn yo pral monte yo, ke se swa lògàn de kontwòl de l'action gouvernementale, gen moun sosyete sivil ki siyen akò Montana k ap ladan l. Kit se nan fòmasyon CEP, gen moun ki siyen akò Montana k ap ladan l. Sa vle di, pèsòn ne sera laissé de côté. Ou pa oblije siyen akò 11 septanm pou w patisipe nan mete an plas ògàn yo. La lutte contre les gangs armés. Ou sot pale de sa. Jodi a se la priorité des priorités. E sektè demokratik e popilè se karakteristik pa l, li toujou atache a revandikasyon popilè. E se sa k fè mèkredi pase, nou fè yon konferans de près e nou di Mesye Ariel Henry, jodi a tout popilasyon an di ke Léon Charles est incapable d'assurer la sécurité des citoyens, il faut le renvoyer. E fòk gon lòt lidèchip nan tèt lapolis la ki pou mete polisye yo an konfyans. Erezman, Mesye Ariel Henry a konpri. Li konprann e kèlke zè pli ta, li pral ranvwaye Léon Charles. Jodi a, preyokipasyon popilasyon an se sekirite. M ap retounen sou pawòl ou pale m nan de Mesye Dib. Ou wè sa, ou ta sipoze ap aplodi sektè demokratik e popilè. Paske nous avons choisi la transparence. Tout pati politik nan peyi a, tout sa w ap pale yo, sa w ap sipòte yo, yo regilyèman ap pale avèk biznisman, avèk Reynold Dib. Dib sipòte yo jan l kapab. Men se sèl sektè demokratik e popilè ki gen kouraj pou l di nou konn pale avèk Reynold Dib. Gon siklòn ki pase nan Gran Sid. Tout pati politik, yo mande biznisman nan sektè prive, yo mande APED, yo mande BID yo, yo ba yo, yo desann anba yo, pa janm di popilasyon an kote yo jwenn sa yo jwenn nan. Nou se sèl gwoup politik ki di, nou jwenn kontenè, men kote nou jwenn yo. Men w pa gen dwa kritike n pou sa. Men se ekselan, se latransparans, lòt yo fè l, yo pa di l. Lòt yo fè l, yo pa di l. Yo pran kòb nan men APED, yo pa di l. Tande, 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 se enpò. Non, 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 non. Anakreyon, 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 anakreyon. Se fò m fè pwen sa a. Tout lòt pati politik yo, yo pran, tande, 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 tande. Yo pran kòb nan men APED, yo pa di l. Yo pran kòb nan men VÒB, yo pa di l. Yo pran nan men BID yo, yo pa di l. Yo pran nan men DIB, yo pa di l. Se sèl sektè demokratik e popilè ki di. Men kote l jwenn li, men ki moun ki sipòte l. Il faut le féliciter. Soyons sérieux. C'est une bonne chose. Et c'est ça la modernité politique. Non. Gen plizyè moun ki gen kesyon. A ben m fini wi. Dakò, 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 wi, wi, wi. Paske la, Anacréon veut monopoliser le débat, m swete l pa gen pou l pale ankò. Tande, n ap pran de, n ap pran Excellant avèk Direktè. Ansanm. De kesyon ansanm. Alright. Mesye, m salye nou tout ki la. Spesyalman m salye Senatè Nenel Cassy, mèt Guy Michel. Se yon ka pale fò menn. M ap pale fò mwen menm. M pa benyen mikwo, m pa benyen mikwo, m ap rive sou nou. M pa lanmò 100 jou non men m ap rive sou nou. E Mèt André Michel avèk Nenel Cassy avan m kòmanse pou m bay entwodiksyon m nan, m poko kòmanse. M ta m ap poze nou kesyon, komite egzekitif sektè demokratik e popilè a, konbyen moun ki ladan l? Komite egzekitif la m di. Ou mèt fin poze, n ap reponn. Mèt fin poze kesyon an, lanse tout deba yo. N ap fè yon sèl repons. N ap reponn de trè. Dakò. Ou konn sa k fè m mal? Peyi a e peyi nou li ye. Se kòmsi se san k ap koule nan venn nou. Ou wè m sot Ayiti la, si m pa an dout, ou antre jedi, mwen m antre samdi oubyen m antre vandredi. Paske lè m pètè pòt la, lesiris la ap di, o mèt André Michel devan w dèyè. M di non monchè, m pa ka André Michel. M sot fè 3 semèn Ayiti pral nan 4 semèn. Ebyen mwen menm, swadizan ki yon piman lavalas, ke yo di rat pa kaka, si m pa t gen langaj sa yo oubyen m pa t yon nèg ki strong oubyen m pa t nèg bèlè, m pa t ap al Ayiti. Paske ni pwòch mwen, ni zanmi m, ni isi, ni an Ayiti, yo di m pa met pye m an Ayiti. Men lè m ale, m konn peyi a byen tou menm jan avè nou k ap viv ladan l. Pandan nou wè m isi a, nanm mwen se Ayiti l ye kò m ki isi. Men, lè m gade m wè sektè demokratik siyen yon akò 1 mwa pase, kisa k reyalize nan akò yo? Kenbe kesyon sa pou mwen. Pandan 1 mwa pase a la, m wè se gang ki ogmante, m wè se ensekirite k ogmante, m wè se fatra k ogmante, m wè se blakawout ki ogmante, m wè pèp la plis nan mizè. On fwa entèlektyèl tankou nou, si nou met on done, on dosye sou tab, men il faut penser avec le futur. Kisa k pral genyen demen si lè m fin siyen akò m nan? Si m siyen avèk akò avèk Ariel Henry, fò m di konsa next day, le jour après, fò akò m nan kòmanse ap etabli. Men, mesye, pa fè m konnen nou gon enterè mesken n ap defann avèk Ariel Henry. E sa fè m vin di la mwen menm, se patnè m ye, zanmi m nou ye, m pa vin entere, m pa vin jere bagay zanmi avèk moun la a. Ayiti an danje. Mesye, si yon moun poko janm al Ayiti, pa pral ankò. Paske peyi a pa ba moun gou ret ladan l. Depi 6 è, peyi a fèmen. Fatra, dlo sal. Oke, akò sa nou siyen an, èske se yon akò lanmò nou siyen pou nou detwi pèp la? E sa m bezwen konnen. Èske se yon akò pou n fini avèk peyi a? Èske se yon akò pou yo still ap kidnape moun? M lakay mwen mesye. Oke, m ap bay, pandan m ap bay tèt mwen sekirite, m pa ka dòmi non. Epi m nan peyi m. Epi m Etazini, m ap antre lakay mwen, m ap gade je m fèmen. M ap antre nan pòt, m ap antre lakay mwen a 2 zè, 3 zè di maten, je m fèmen. Non, tande m. Li poze kesyon. Tande m. Sela vle di, mesye, mwen, pa di m pou m fini, m ap pale. Non, yo ka di sa, ekselan. Fò ti tann, fò ti tann mwen. Pou nou, w ap koupe pawòl mwen. Non, non, pa moderatè, ou pa ka di bagay konsa. Non, pa moderatè, ou pa ka di bagay konsa. Pa fè bagay konsa, pa moderatè. Pa fè bagay konsa. Pa diskisyon la. Pa moderatè. Allez-y, excellent. Ok. Wi, misye pou pale avè m. Ok. Sela vle di nan sans sa. Oubyen mwen menm. Mesye, ok. Se Ayisyen nou ye. Mesye fò nou gen konsyans, se pa enterè nou, se nou tout ap mouri kite lajan. Tranblemanntè a pase l fann nou tout li manje nou. Nou kite 2 milyon dola labank. Jounen jodi a pa al siyen okenn akò avèk yon moun pandan ke pèp la ap soufri nan eta sa. Nou mechan. Avan nou siyen akò, se pou nou siyen akò pou nou di konsa ke jodi a, konbe, 26 oktòb, demen 27 oktòb la fò akò m nan kòmanse an vigè. M pa ka siyen yon akò 1 mwa de sela pou André Michel vini, l ap ban m dipo fransè, l ap ban m bèl pawòl, epi l ap fè m dous, l ap fè m dòmi. Non! M pa pran l nan men w. M pa pran l nan men Nenel Cassy ki konn peyi a. Mesye, m ta renmen pou n eksplike pèp la. E lè n vin nan akò, se pa moun sa yo n ap jwenn non, mesye. Ok, dakò. Trè byen, ekselan. M ap reponn ou. E alò, senatè Cassy pral reponn premyè. Senatè Cassy ap reponn premyè pati kesyon. Men m pa vle, non, m p ap long, m p ap long, m p ap long. Senatè Cassy ap reponn premyè pati kesyon an ki gen rapò avèk sektè demokratik e popilè. E ekselan, nou nan yon diskisyon, nou nan yon diskisyon seryez. E mwen menm avèk ou nou konnen ke Ayiti se yon peyi, depi yo fin asasinen Jean Jacques Dessalines, ki kalite leta yo konstwi. Ayiti se yon peyi phtk gangsterize pandan 10 an. Si ou met nan tèt ou, aprè on mwa, fò n te gentan kraze tout gang Jovenel yo, tout gang Martelly yo. Fò n te gen, non kite m pale. Fò n te gentan fè l menm jan avèk New York. Franchman, franchman, ekselan, ou konnen li pa posib. Jodi a, ou gen yon direktè jeneral lapolis ki gen apèn 3 jou depi yo nome l. Men nan tout peyi serye, e Ayiti se yon peyi serye, ou menm ki la w serye, yon nèg ki chèf lapolis ki gen 3 jou, fò w ba li yon tan de gras pou l bati yon plan de sekirite, pou l operasyonalize plan de sekirite l. Menm si w ta mete yon chèf lapolis nan New York, gon peryòd de gras pou w ba li. Sa vle di, non, tande, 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 tande. Jiskaprezan, gouvènman konsansis la, yo poko monte l, paske yo di ke se vre gen de moun ki pa siyen akò a, sa pa vle di fò yo mete yo deyò nan aplikasyon akò a. Yo pran tan pou yo te konvenk yo. Le moment est venu de mettre en place le gouvernement de consensus. Sa vle di kisa? Fò nou dakò ke nou pa gen bagèt majik, menm si nou ta majisyen, ça va prendre un peu de temps. Pa di m fòk Babekyou, tout gang yo te gentan kraze, pou peyi a te gentan gen sekirite, pou tout bagay te gentan regle en un mois. Non, nou pa ka fè sa, paske nou nan yon diskisyon seryez. Sa ki enpòtan, gen de rezilta ki pou bay. Rezilta nan ki kalite gouvènman ki pral monte. E sektè demokratik e popilè pral veye aske gouvènman ki pral la se yon veritab gouvènman de konsansis ki pa a dominans okenn gwoup ki konn kraze peyi a deja. Fòk gen sekirite, se la responsabilite de ce leadership ki plase nan tèt lapolis. Fòk la lutte contre la corruption kontinye, paske nou di fòk gen yon audit des organismes autonomes de l'Etat, ona, APN, tèlman gen gagòt ki fèt ladan yo. N ap travay sou dosye ona a. Ou konn dosye ona a, li pi rèd pase Petro Caribe. Tèlman gen koripsyon ladan l. Sa vle di kisa? Les problèmes sont nombreux. Se yon peyi ap kraze depi plis de 210 ans. Fò n pa janm met nan tèt nou, nou kapab rezoud pwoblèm Ayiti en un clin d'œil avec une baguette magique. Soyons sérieux, aurait dit le professeur Manigat. Mèsi. Se reponn m ap reponn. Non, pa ka gen mosyon. Non, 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 non. Anakreyon, Anakreyon. Anakreyon. Bon, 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 m eseye reponn epi Ana, w ap pale. Non. Ban m di. Kiyès ki nan direktwa SDP a? E kote n ap pale la, nou pa gen yon direktwa ki eli nan yon kongrè. Nou gen yon direktwa defèt. Lè m di defèt la, sa vle di de moun ki pran responsablite e alavni se yo menm ki vin pase kòm yon direktwa pwovizwa. Men, ne vous gênez pas. Pou lenstan kote n ap pale la, nou ka di gen mwen menm, gen André, gen Mèt Aksèn, gen Mèt Kami, gen depite Ulrich, gen depite Postimé, gen senatè Ricard, gen senatè Don Kato, genyen Rony Colin ki malad ki di lè l fin trete pou l retounen nan aktivite politik li. E m kwè se moun sa yo ki gen minis Majorie, se yo ki konstitiye, Mèt Aksèn ki konstitiye direktwa defèt ki genyen. An atandan ke SDP òganize kongrè nasyonal eksetera e pou yo mete yon direktwa nan tèt SDP. E ban m tou pwofite bay yon ti eleman de repons pa rapò avèk kesyon akò politik la. Anndan akò politik la genyen dat ladan, gen echeyans ladan. Nan akò politik la nou te di aprè 8 jou fòk gouvènman an monte. Men Ariel ki ap jere yon tranzisyon, se li menm ki premye minis, li konprann li nesesè pou gen enplikasyon tout moun ladan. E li pale ak tout moun. E m ap raple ke swivan yon rapò ke yo ban mwen, paske m pa t prezan, nan yon rankont ki t ap fèt La Réserve, e nan premye kòmansman e aktivite ekip Montana, e nan rankont yo t ap fè genyen e yon kamarad enfliyan tankou Leslie Voltaire ki te di poukisa yo pa kenbe Ariel kòm premye minis epi yo chèche yon prezidan. M di sa se pou m moutre nou ke anpil moun k ap di Ariel se yon pwoblèm, li pa yon pwoblèm vre. Paske yo vle l kòm premye minis, men yo vle mete yon prezidan avè l. Sa vle di pwoblèm nan pa poze nan nivo sa. Dezyèm lòt bagay ke m vle eklèsi pou ou Ekselan, yon akò politik li gen tan pou l aplike. E se nan aplikasyon akò a pou gen pou evalye akò a. E lè w siyen yon akò politik avèk de patenè politik, ou ka kite akò a nenpòt ki moman si w wè l p ap aplike. Si w wè sa w ap pouswiv yo, sa w ap chèche yo, ou pa retwouve l nan aplikasyon akò a, ou ka kite l. E lòt bagay m ap fè n konprann tou, akò politik ou pa janm siyen l avèk zanmi w. Paske si se zanmi w, ou pa gen pou siyen akò avè l. Se zanmi w ap fonksyone avè l, tout bagay nòmal, ki akò w pral siyen? Akò politik se de moun ki gen de diferan ki chita ansanm e ki trete, ki defini yon mòd de tretman diferan yo, epi yo siyen yon bagay. Pa egzanp, sa raple nou akò Governor Island, kote prezidan Aristide te siyen avèk Raoul Cédras pou te pèmèt fasilite l. Sa vle di, se de de advèsè politik. Advèsè ki siyen akò. Sa vle di se advèsè ki siyen akò. E jodi a, kote n ap pale la, mesye, pa gen pesonn moun non ki enpeche akò Montana aplike. Poukisa l pa aplike? Si l ta, si l se solisyon peyi a, m ta byen kontan l aplike rapid, André, pou bagay la fini. Sa vle di nou pa, pou, jodi a nou se yon gwoup politik, nou pran yon pozisyon, nou andose l, e n ap kontinye. Hein? Sa w di Montana pa fè a, ou pa ka fè l non plis non la. Kisa? Sa w repwoche Montana a? M pa repwoche l anyen non. Li pa ka, non, li pa ka aplike. Non m pa di, e pa sa, non, e pa sa m di. Non, e pa sa m di. Kite, ban m reprann pou ou sa m di a. Nou pa anpeche l aplike. Ban m reprann, ban m reprann rapid pou ou, pou w pa entèprete l mal pou mwen. Mwen di kote n ap pale la, pa gen pesonn moun ki enpeche aplikasyon akò Montana a. ke l aplike l, n ap byen kontan. Se sa m di w. Men an repons mwen di w, akò pa w la ou menm ou siyen an, ou pa ka aplike l non pli. Se pa sa m di w. San e si byen, se monte w monte w oblije monte w kreno, fè menas. Non, tande, se pa sa m di, tande. Tande, tande, tande. Tande, men sa m di w, men sa m di w. Mwen di ke kote nou ye la, n ta byen renmen akò Montana aplike. Se amou ke m gen pou li, pou l aplike. Sa vle di, ke akò a aplike paske li ka ede nou sòti rapid. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Èske w bezwen pa nou aplike? Non, èske w bezwen pa nou aplike? La charité bien ordonnée commence par soi-même. Non, kounye a, èske w bezwen? Non, èske w bezwen, èske w bezwen, non, èske w bezwen akò 11 septanm nan aplike? Ok, ok, je me tais. Non, èske w bezwen akò 11 septanm nan aplike? Èske w bezwen l aplike 11 septanm nan? Entansyon pèsonèl mwen pa enpòtan. Mwen se fè on reyaksyon, on reyaksyon pa rapò. Bon, mwen menm mwen di w m ta renmen akò, m ta renmen akò Montana aplike. Mwen menm m ta renmen l aplike. Konbyen akò pou gen la kounye a? Si w renmen akò a. Mwen m di w m ta renmen l aplike, m pa siyen l. M pa siyen l, men m ta renmen l aplike. Paske non, poukisa m di sa? Poukisa m di sa? Se paske anpil moun panse ke se SDP ki anpeche akò Montana aplike. Anacréon, ce n'est pas possible. Moderatè, pèmèt mwen di yon ti mo. Tande, pèmèt mwen di yon mosyon. Tande, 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 Ana mande mosyon avan m ba ou. Konprann sa w di a, men Ana pale deja. Tande, tande, se menm dyalòg k ap fèt. Se nan setyèm pozisyon. Mesye, mesye, l ap fè l, pa vre? Ann met disiplin nan. Ana, men direktè Skwena. Men, wè, wè. Men kisa m ta renmen di. Mesye, n ap koute? Èske n ap koute m? M pa ka pale fò mwen menm. Prèske 45 minit. Men kisa m ta renmen mande mesye sa yo. Ou ale, nan ekspoze ke yo fè a, yo redui pwoblèm k ap pase nan peyi a tankou se yon pwoblèm inikman politik. Wi, wi, wi. Inikman politik. Sa di chèche solisyon politik a de pwoblèm grav, de pwoblèm sosyo. Nou pa pale de leta sa ki egziste nan peyi a depi 1806, ki rive nan limit li, ki kraze, nan pran yon enstitisyon nan peyi a ki egziste, epi nou panse ke pwoblèm politik sa yo pral rezoud pwoblèm sosyal yo, san nou pa poze yo e twouve solisyon pou yo. Nou menm, nou fè kri de lakay an 2017, se pa vre? Kote òganizasyon ki te la nan kri de lakay a? Poukisa yo pa la? Kòman nou santi nou k ap fè politik an Ayiti, aprè 4 ane de mobilizasyon, nou pa òganize popilasyon an pou ke si yon bagay rive, tout tan n ap pale de Jovenel ale, Jovenel ale, epi kounye a ki sa k rive? Nou pa menm ka òganize peyi a, nou pa menm ka bay yon solisyon, epi nou vini la, vini ranse avèk moun. Eskize m, paske mwen, sa k ap pase an Ayiti an, i revòltan, i repignan, pou ke de moun k ap fè politik, yo al sere dèyè yon nonm ke Jovenel Moïse chwazi kòm premye minis. Nou pa gen okenn òganizasyon seryez pou prezante pèp la. Men kisa nou prezante kòm altènativ. Epi nou vini la a ap pale avèk moun. Alon, alon donk, monchè. Je m'excuse. Je m'excuse, m fini. M pral bay mesye reponn. Direktè Supina. Fò reponn. Sa pa di ke fòk mete plis entelektyèl lè n ap pale. Epi fò n ap pale pou plis entelektyèl. Fò yo reponn. Li enpòtan. Yo pa ka kite l pase ala konsa. Fò yo reponn. Wè, mwen m panse ke eksitasyon ke direktè a genyen an, li jis. Paske antanke moun ki vle chanjman nan peyi l, antanke moun k ap goumen lontan, li gon atant. E m gen enpresyon atant lan pa konble. Men malerezman pou direktè a, se SDP l panse sèlman k ka konble atant lan. E li poze pwoblèm kote òganizasyon ki anndan SDP yo. Efektivman nou pèdi anpil òganizasyon. Nan ki peryòd nou pèdi yo? Nou pèdi yo nan peryòd yo t ap kouri al jwenn Jovenel. Se nan peryòd yo t ap kouri al jwenn Jovenel nou pèdi yo. E fò n swiv trajektwa SDP. Gon moman ki te rive, se te nou detwa ki te rete. Paske tout moun yo te panse ke afè de goumen ankò pa genyen l paske yo bride zòn katye popilè yo, gang anvayi yo, pèp la pa ka sòti. Nou pa gen kapasite pou n mobilize popilasyon, chak fwa n ap sòti, yo tiye moun pou nou, yo ba yo gaz, nou vin pèdi yon sètèn potansyalite an tèm de mobilizasyon. E tout moun kounye a te refijye yo al jwenn Jovenel. Nou gen dwa pa swiv, gen de enfòmasyon nou menm nou p ap bay. Gen de bagay, e sa k fè SDP ankese anpil, nou pran anpil kou, nou ankese anpil. Men nou pèdi anpil moun e nou te tande, nou te tande yo. Nou wè anpil moun ki t ap chèche djòb minis, djòb premye minis avèk Jovenel. Nou tande anpil deklarasyon. E ou tande tou gen de moun ki di yo te ofri nou 95 pousan pouvwa n pa pran l. Sa vle di jodi a si nou antre nou siyen yon akò avèk yon moun, e pa pouvwa n al chèche. E fò nou peze petèt demach la. E jan André te di l toutalè a, se imen nou ye, sa ka rive n fè yon erè. Paske nou pa gen lasyans enfiz, kòmsi nou wè tout bagay, kòmsi nou wè kòman demen ap ye. Men nou prevwa ke desizyon ke n pran an, se yon desizyon avize, eklere, k ap mennen pèp la kèlkepa. E jodi a, ou panse ke nou menm nou pa fè efò, men gon entoksikasyon k ap fèt, entoksikasyon an tèlman pwisan, li aji sou ou jodi a. E sa k fè w ap soufri konsa. Yo manipile w, e yo manipile w byen kont SDP. E jodi a, yo fè w konprann ke se SDP menm. Non, non, yo fè w konprann, non, tande, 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 tande. Ou wè m te tande w avèk anpil kalm. Yo fè w konprann ke se SDP ki ka bay solisyon an. Alò ke, jodi a, nou pa opoze a pèsonn moun. Nou pa mete moun, pa gen moun, yo pa di kounye a, jodi a, gon gwoup moun ki fè yon akò. Apa avan yè, Wilson Jeudi fè yon akò. Mwen m panse l pral mete yon milyon moun nan lari a. Non, m panse l pral met yon milyon moun nan lari a pou fè sa l ap fè a. Jodi a, gen de lòt gwoup ki fè de akò. Nou panse y ap mete yon milyon moun nan lari a pou yo vann sa yo genyen an. Men kote n ap pale la, kote n ap pale la, nou gen dwa pa pran san nou pou n dekòtike pwoblèm ki genyen ann Ayiti a. Gon pwoblèm grav ki ann Ayiti. E m te di sa toutalè a. Ou di nou pa pale de kesyon refòm eksetera. M di gen de refòm de baz k ap kòmanse fèt atravè yon tranzisyon ap jete baz. Ou pa ka chanje yon peyi nan dezan. Kèlkanswa moun ki di w ka chanje yon peyi nan dezan, di l manti. Omwen w bezwen 25 an pou kòmanse mete de enstitisyon an plas. Sa vle di pa okipe pesonn moun ki di w sa. Nou se de nèg eklere, avize ke n ye la, mesye dam. Sa vle di nou konnen ke sa pa ka fèt nan dezan. Dezyèm lòt bagay pou n konprann. Anndan yon akò politik, anndan yon akò politik, pwoblèm sosyal yo, yo poze. Pwoblèm mekanis yo, m ap ba m ap ba li, m ap fini. Pwoblèm mekanis yo, yo poze anndan akò a. Pwoblèm de bòn gouvènans yo, tout yo poze anndan akò a. E fò nou li akò yo, gade yo. Gade yo, konprann yo. E apati de se moman, e m te ka di kritik nou yo, y ap byen fonde. Paske mwen, mwen vle fè yon deba, mwen vle nou vin la, nou fè yon deba syantifik. Syantifik, nou gade. Non, tande, m ap konkli, m ap konkli. M ap di mèsi avèk ou menm ki sot pran tout tan w, tout san w pou gade videyo sa. E nou redi mèsi ankò paske w pral nan espas kòmantè a pou bay opinyon paw pou di kisa ke ou panse. N ap di w mèsi a chak fwa ke w al sou videyo sa ou kite yon grenn like ou fè kè chanèl la kontan anpil. Ou fè nou anvi travay de jou an jou. E nou konnen ke se sèl chanèl nan moman ki toujou aktif ki pou enfòme nou de tout sa k ap pase nan kominote ayisyèn nan. Ou menm ki potko fè pati fanmi sa, pa neglije fè l ou pap regrèt, w ap jwenn tout bon enfo yo. Nou pa la pou nou fè views, nou la pou nou enfòme w de tout sa k ap pase nan kominote ayisyèn nan, enfòme w de tout bon bagay k ap pase e tout sa nou vini, nou toujou pwouve yo. Nou di w si w potko fè pati chanèl sa, pa neglije nan moman sa la menm n ap pale avè w. Kounya ale abòne avèk chanèl sa ou pap regrèt. Mwen di mèsi avèk nou menm ki toujou fè chanèl sa rete an vi. Jan n konn abitye di l deja nou pap kenbe nou twòp nan videyo yo. Tchaw tchaw n ale n ap rewè nan yon lòt videyo.